Hola, ¿qué tal? Byenvini sou chanèl sa ki se Bon Apeti ki antre lakay nou jodi a. Jan nou wè la, m pote yon salad pou nou, san m pa pèdi tan, n ap kòmanse dirèkteman nan videyo a. Ok, n ap bezwen yon kawòt, 2 bètrav, n ap bezwen yon graj ki vrèman pwòp, fòk li pwòp, fòk nou si ke li pa gen okenn lòt kras ladan l. Epi n ap bezwen, ya, n ap bezwen 2 ze, 2 ze bouyi. N ap bezwen tou aceituna, sa yo rele oliv la. Epi n ap bezwen yon grenn tomat. Ok, la nou gentan rache kawòt la, paske se konsa n ap bezwen, nou rache kawòt nou. Epi kounye an, nou graje bètrav lan tou. Nou fè an sòt ke li nan menm gwosè avèk kawòt lan. Epi la, n ap bezwen lwil doliv, sitou lwil oliv ki extra vierge lan, paske li vrèman bon si w nan dayèt, salad sa ap vrèman ede w. Epi li vrèman gou tou, padesi tou. Ok. E la, nou koupe zonyon avèk piman dous tou piti, pwavwon. Epi nou ap pase yo nan lwil sa nou te sot wè an. Nou ajoute yon ti ji sitwon ladan l. Ok. Epi nou eseye melanje yo. Ok, nou ajoute crema de leche. Crema de leche a, se crème de lait, nou kapab di l konsa. Epi nou ajoute yon ti sèl. Epi nou fè melanj lan, paske n ap eseye fè yon ti salsa, yon fason aske pou nou kapab manje l ansanm avèk salad la. Ok, nou kapab remake la ke salsa li fin prè. Se yon bagay ki vrèman fasil, ou kapab fè l al minuto, al toque. Li vrèman bon. Si w ap fè dayèt, li vrèman bon tou. Menm ke w pa fè dayèt, paske li vrèman delisye. Bueno, la nou ap koupe ze yo. Li te deja fin bouyi pou nou kapab mete nan salad la. Ou ka mete youn ou de. M te chwazi mete de mwen menm. Epi la, nou pral kòmanse ranje pla nou an. Donk, nou gentan mete kawòt lan, bètrav la, aceituna, ki se oliv lan, nou gentan depoze ze a. Epi kounye a, nou pral mete yon sòs nou te prepare sou li an. Nou kab di yon salsa vinaigrette, ponele. Epi tomat lan, tout bagay sa yo. Nou byen depoze sòs lan sou li. Epi vwala, pla nou an gentan konplè. Se deja vrèman trè bo, trè bo a voir, epi li vrèman gou tou. Sa k pi enpòtan, li vrèman gou e li ap ede w. Pa bliye ke bètrav lan, li vrèman enpòtan pou nou. Nou kapab gade videyo sa. M swete nou bon apeti, nou kapab bwè l avèk te, ok? Nou gen dwa pran yon ti te, nou gen dwa pran nan moman lunch nan travay nou. E m swete ke nou te apresye videyo a, ke nou te renmen l. Fè m konnen, kòm toujou, sa nou panse an kòmantè. Pa bliye abone epi pataje l avèk yon zanmi w. Donk, m espere wè nou byento. A bientôt! Ciao!